Oh, bòs mwen. Yo, m pa ka ret pale anpil non, yon bagay m bezwen jere pou m jere pou mwen la. Ok, ok, ok. Nan 24 èdtan, m gen yon krim pou komèt pou mwen la. 24 èdtan ou di wi? Pa paske m pa ka fè l non. M konnen w ka jere sa tou. E figi m twò koni. M pa al fè l, m pa ka al fè l. Ebyen pa gen pwoblèm non. 24 mil goud anviwon ki la pou jere sa pou mwen. Pou m ap rann ou sèvis la men m fatige. Non m pa gen zam. M ap voye enfòmasyon an pou ou pa WhatsApp. Lè w fini, w a pase pran kòb la. Ebyen pa gen pwoblèm non. Ok bòs. Miss Katia ap chache pwoblèm, l ap jwenn pwoblèm. M ap jere sa. Mesye sa kòmanse chaje tèt mwen wi. M ap rele Rosie, m pa ka jwenn Rosie. E Rosie konnen nimewo se bwa bwa mwen ye kèlkeswa misyon an. Mwen eseye rele yo ankò. Sa gen la Karina? Travay la se yon travay ki trè fasil. Li di, li fasil. Sa vle di ke travay la se, m poko ka ba w tout done yo. Paske. Sa fè lontan. Ah, sa w ap fè konsa, ou konnen se bwa dwat mwen ye, men yo pede rele w pou yon misyon men m pa kapab jwenn ou. Gen de travay ou gen nan men w, se pa bagay ou ka pale nan lari. Kwè ou konprann sa m di w la? Telefòn mwen te gen yon ti pwoblèm. E poukisa? Ah monchè, ou gentan konnen jan bagay yo ye, sa vle di ou pa ka pa, telefòn mwen pa ka pa nan men w menm. Atansyon tande, kòman w ap moute sou mwen konsa? Pa bliye m pa timoun ki ret avè w. W ap pale avè m, pale, pale avè m byen pou m konprann. Ok, ok, m fini sa menm. Ya, m ap tande w. De tout fason, m ap ba w nimewo m, epi w a kontakte m, epi n a pale. M gen yon misyon cho cho la, e misyon sa gen kòb ladann Rosie, fòk nou fè misyon an pwòp. Misyon sa pa gen rate. Mesye a sot voye tout enfòmasyon ban mwen la. Misyon sa se nan zòn lakay ou la fèt Latibonit. Tande byen. Ou wè, kèlkeswa sa k kanpe devan w pou misyon sa a, lage l atè pase. Ah, ou pa se pa ti bwat non menn. Non sa e ti bagay ki nan telefòn mwen la. Paske gen de bagay n ap ba w e pa email y ap ka vini menn. De tout fason menn ban m ba ou l. Pa gen pwoblèm. Se kòman ou rele menm? Panse ou mèt met bòs sa kote kanmenm. Pa gen pwoblèm. Non pa m se Pèpè. Pèpè. Ya. Bon, ok Pèpè. Panse si w bezwen travay wa rele m. Anpil respè wi bro. Pa gen pwoblèm. Ya. Ya. Ou konnen m ka jere l deja. Se pa paske ou konnen m ka jere l ki fè ou di se mwen pou jere l. Paske m ka jere l, m ap jere l. Moyiz te fann lanmè a avèk baton li te nan men l nan, li pase. Ou menm, m ap voye kòb pou achte tout sa w gen bezwen. fèt, se pa pou yon byen, pou yon mal. Si w pa t vin fè diskisyon sa la avèk kouzin mwen la. Antouka, mèsi kouzin. Wi, fè misyon an pwòp. Sèl pou w konnen, konnen devan misyon m pa jwe. Epitou pa moute sou mwen konsa non. Antouka, lòt semèn nan la, kòb pap ra pou mwen. M gen kòb pou m ba fanm mwen, fanm mwen ap pou mwen nèt. Nèg pap ka jwe ladan. Good job. Antouka, ou konnen mwen menm m pa nan afè pawòl, te gen yon moun sou tèren an ki pi fò pase m, oubyen tou m echwe, oubyen tou m pa reyisi. Oh, misyon pa fèt, pa gen pa fèt non. Oh, depi w gen kòb. Sa yo m pa dakò yo. Degaje w kon mèt Janjak. Ou konnen tou si sa pa reyisi tou kisa k ka pase. Ok. Depi gen lajan tout bagay ok wi. Pou sa pa ta fèt fò ta gen yon lòt misyon ki pi enpòtan. Pa gen pa fèt. E ou konn sa k Rosie a deja. Pa enkyete w. Ok. Sinon m ap kontan gade fanmi w k ap swiv antèman m paske w konnen mwen menm m pa bay pwa te. Pa gen moun la? Pa gen moun la? M kòmanse kraze brize la, m ap konn si pa gen moun la. Oh, m mande si pa gen moun la, epi moun nan pa reponn. Wi, poukisa jès sa yo? M ap mete rad sou mwen, se pa gen moun, pa gen moun, pa gen moun. Sa w bezwen menm? Bouch ou te mare, depi talè m ap mande kiyès ki la ou pa t ka reponn. Kòman bouch mwen te mare a? Mwen te okipe. Kot sa w pa ka konprann nan la? Ou vin la pou tou bat moun? Wadley! Oh! Pèpè! Sa k genyen menm? Ann poze. Oh! Sa fè lontan wi. Kolòn, lontan sa. Konsa menm Pèpè? Sa vle di ke depi lè m te fin al kote w la, m te ba w kòb la, sa vle di ke anyen pa enterese w de mwen ankò, se kòb la ki te enpòtan pou ou. M pa janm wè w menm, ou pa ban m bri, sa k pase? Non, ou konnen, epi mwen t pa wè w apa, m pa mache menn. Anfèt tou menn, bagay kòb sa pa te mete m nan bouch long menn. Oh, sa k pase menm? Yo demwazèl, avanse m ba l. Li vin kot 2 nèg la, e kòmsi yo pa la? Wi. Li sòti li pa la non. E nèg nwa a, black, li pa la tou? Non. Epi ki ale? M pa konnen, yo sòti. E nèg yo te arete a, li libere deja? Wi. Pa vrèman libere, men yo deplase l. Ou menm tou ap woule m nan farin. Men tout fanmi an genlè se koupab. E ou menm tou genlè se w koupab ou ye. Kòman sa se fè? Menm mwen menm tou m se koupab. M te nan afè nou. Pa mete m nan sòs ou tande. Kòb la vini, telefòn mwen an te nan men l, li te lakay la. Lè m ale, m wè balans mwen zewo, te tou ap voye kòb la. Wè, m te voye kòb la. Ya, paske m wè mesaj, kòb la moute. Lè m tcheke l, li te nan yon lekòl, m kouri dèyè l, m al jwenn li, lè l di m li te pran kòb la, li menm mennaj mwen, m pa gen moun ki kòb la. Sa w di m la menm? Oh, ebyen, kounye a kòman w jere sa la, afè mennaj ou an, paske m konnen ou gon moman w ap andire ki vrèman difisil. M jere tout bagay, tout bagay sou kontwòl. Je w tou sanble ak yon je mafya deja, w ap vin di e frè m nan ki mafya. Kòman. Gad je manzè men. Wè, demen m ap tounen la. Demen m pa ta jwenn kòb mwen, m ap kraze de kay sa w ansanm. Kraze w pa t ap kraze. E w tande sa m di a, m siyen dèyè l. Gad je manzè men. Travay pou kòb mwen nèg yo ap fè m redi. Lè w di m tout bagay sou kontwòl, sa vle di èske ou aprè ou vin gen mwayen an pou bay fi a? Tout bagay sou kontwòl. Paske m konnen ou gen yon egzijans pou bay fi sa kòb. M jere tout bagay. Nou konnen n ap pale. M jere tout bagay pou lòt. Nou pa mande sa tou. Papa de kòb zòt te voye mwen m te vin anpil pale anpil avèk kouzin mwen. Yon pakèt pòt ouvri mwen papa. Sa k pase? Afè m wi, ou konnen m pa ka kache w. Pandan w sou entènèt la, ou jwenn yon fanm k ap bòs ou, k ap jere w. Pa vre. Nèg sa yo yon visye yo ye. Nèg yo fè bèl kay yo nan vil yo. Y al rete epi la y ap vin kase kou moun nan. Kòm ou di m patnè m. Bon, bon. Premye moun lè m vin la, ou m ap kase kou an premye. Mwen w ap kase kou an premye. Ou tou sanble ak yon gang deja. Wè moun k ap annafè ak moun nèg andeyò. Ou tande sa m di a? Palan de travay m t ap chèche pou ou a, fò m di w sa, m p ap dakò al nan travay la non, paske. Ah, relax monchè, bon m gentan di w tout bagay sou kontwòl. Si yon bagay pa bon pou mwen, m pa oblije w vle w antre ladan. M bliye bagay sa monchè. Relax. Sa vle di travay la pa enterese w ankò? Relax. Ebyen pa gen pwoblèm. Si w ap pale bagay sa menm la m bliye. Ebyen ok frè m. Apre sa w konnen sa m t ap pran pa la avan nèg bezwen lajan. Ok ok. Kèt men, Trason deranje m la wi. Avan tou, ban m al pran yon ti dlo bay bouwa m ki anndan. M ap rele freo m, m ap di m p ap ret la ankò. M nan yon vye raje. M p ap ret bò isi ankò. M kite bèl kay mwen ap kanni, m vin ret nan yon vye raje. Moun ap vin ban m presyon. M p ap ret bò isi ankò non antouka. Apre sa menn sèl pwoblèm m gen la, se depi lè kouzin mwen an te fin pran kòb la menn m t al fè diskisyon avè l nan lekòl la menn pa janm ri. Bon, kòm se jèn nan ti mennaj, li gen dwa sòti l al kot mennaj li kèlkonk. Premye fwa wi menn, sa poko janm fèt. Men konbyen jou l genyen omwen depi sa fèt? Monchè sa gen semèn. Oh! Ah fòk ou pran sa an chaj men. M pa janm, li pa yon timoun ki konn abitye sòti, si l ap sòti, li di m, kouzen m ap sòti, m ap rive deyò a wi. Ou pa wè l? Men, m te sòti, m annik vin lakay mwen lè m vini, bat tout kay, mande tout moun sou katye a, yo di m yo pa gen kontwòl li. Fè tout demach. Sa ban m pwoblèm anpil, anpil, anpil menn. M pa wè kisa m ka fè menm. E m pa ka pa di w sa. Pèpè, w ap oblije ale menn. M gon, sa w wè nan men m nan la, se yon rapò m ap prepare pou m voye ale. Ou te mèt ale epi m ap gade tout sa m ka fè pou ou. Monchè fò n pale, pase bagay la ban m pwoblèm. Tout fanmi m ap rele m mande m pou li men m pa ka di yo anyen menn. Ebyen, pa gen pwoblèm. M ap rele w epi n ap jere tout bagay. Monchè fò n pale pase tèt mwen cho, tèt mwen cho. Pandansetan m ap di w tout bagay sou kontwòl la men. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Yeah. Sa w fè m la? Kòman w fè konnen m la? M wè lè w toujou poste w. M vin la pou mwen si m pa wè w. Ou annik ban m yon misyon fè, m ap pede rele w, m pa ka jwenn. Se yon bagay m vin jere la, epi kòman w fè ap moute sou mwen konsa? Se yon bagay m vin jere la, epi ou wè m pa menm vle pa pale anpil menm, se yon bagay m vin jere la. Kisa k ap pase konsa? Telefòn mwen m kite l lakay li nan chaj. E rezon sa ki fè w pa jwenn mwen. Shit. Bon gen misyon w ap jere menn epi telefòn ou lakay? Bagay yo pa fèt konsa Rosie. Non. Talè, ki pwoblèm ou? Kisa w vle mwen? Ou konnen m pa gen zam yo pral fè sa. M bay la m pa gen zam mwen. Talè, sa w fè zam nan? Se yon grenn moun ou ye, pa nan gè ou prale non. Bòs la, ou konn prensip yo deja, se pa mwen k ap di w sa. Talè, ban m di w yon bagay. Se yon fi wi, ou genlè pa konprann foto a m voye ba ou a. Se yon fi wi, se yon grenn fi wi, yon fi tou mòlòlò wi, se yon mis wi. W ap vin rantre anndan klinik lan. Ou beze kou l. Bòs la, misyon sa yo pa fèt san zam. Fò m gen zam men. Fò m gen zam. E si gen lòt moun anvan ye? Kisa m ap fè? M ap pete sou yo. Fò m met bagay nan men m, mete zam nan men m pou m ka fè misyon an. Oh. Bòs la, pale cho, pale cho, m bezwen konn sa pou m fè pou m ale. W ap nik rantre anndan klinik la. Ou pran pòz galan w epi w chita bò kote l la w ap pale avè l epi w etrangle l. Kot sa w pa ka fè la? Shit, bòs la. M pa gen tanperaman galan, mwen tanperaman kriminèl mwen m genyen, se san m bwè. Ban m di w yon bagay. Ou wè lè w ap travay pou mwen, jan m vle w ya konsa pou w ye. Ou konprann? Yo, sa ka fè m ap travay avè w bòs la, se pa rete m ret avè w pou sa non, oh. Eseye konprann. W ap fè l jan m di w la. Bòs la, se mwen k ka nan cho, se mwen k ka sibi, se mwen k pral fè misyon mwen. M panse w konn tout bagay deja. Bagay yo pa fèt konsa non. W ap just rantre anndan epi w bay moun nan yon priz epi w vire w ale. Bòs la m di w sa deja, mwen m pa gen kouraj. Se manch mwen k pale, m pa gen kouraj bòs la. Oh. Nan m di w, ou pa bezwen enkyete w, tout bagay ap sou lòd mwen. M gen kontak, si gon bagay ki ap mal pase, m ap la avè w. Ok, m pwomèt ou sa. N ap swiv. Kòm se avè w m ap travay, fò m kapab obeyi. Ou genlè pa konn kòman pou ba l priz la tou. Ok, ban m di w yon bagay. Imajine w nan gè. Bal ou fini, sa w ap fè? W ap kouri? Deja, depi bal mwen fini, m a plase pye m. Kisa k gen ankò? Bon sans, m pral montre w. Ou vle la? Wi, m ta renmen konnen. Montre m, m ap tann ou. Avanse sou. Tire nenpòt kou sou mwen. Epi wè mwen menm, si se sèl zam m te konn kenbe, m pa t ap la ankò. Lache m!